M ka manje l avè nou tou. M pa konnen paske m ka pran manje a lèd, lè w ap manje ak moun, fò w manje yon jan. Kòman nou ye moun mwen yo? Jodi a, mwen vin fè yon ti videyo avèk nou. Mwen vin moutre nou kòman pou nou fè lalo sèch. Gen anpil moun ki pa konn kòman pou yo prepare lalo sèch. M sonje yon lè m te nan yon travay, m te bay yon moun yon lalo, li t ap di, "O mwen menm, depi si m pa manje lalo, paske gen yon bann moun isi se lalo sèch yo fè, m pa manje lalo sèch." Epi sa l t ap manje lalo sèch. Kounye a m tou oblije pa di l si se lalo sèch li t ap manje. M panse moun nan abòne a chanèl la, gade videyo a, l ap tou konnen sa jodi a. Ok, an nou swiv tout videyo a avè m. Swiv tout tout videyo a nèt. Li pa anpil, li pa long, silvouplè. Epi, pa bliye abòne, pataje l bay tout moun ki sou kontak ou pou yo ka konnen kòman yo fè lalo sèch. Espesyalman medam yo. Ok, ann ale swiv kòman Molèn pral fè yon ti lalo sèch. Ann ale. M ap mete, m ap lave li avèk dlo cho. N ap swiv. Sa se lalo a mwen mete, mwen te mete la bouyi, kòmsi yon lave, ou mete li lave nan dlo cho. Kòmsi yon ti bouyi, ou lave l nan dlo cho. Apre sa m pral blende l poutèt nou wè li pa, paske li pa t rache lè li t ap, lè yo te mete li nan solèy la. Mwen pral blende l. Sa se spinach ki te nan frizè. Sa se sa ankò mwen achte paske mwen renmen lè li gen anpil melanj. Sa se yon lòt fèy ankò mwen te mete nan frizè. Sa se vyann nan m te gentan netwaye. Gen anpil moun k ap di lè yo kuit la sèch avèk lalo fre a, li pa gen menm gou. Gen moun ki pa tankou mete anpil bagay ladan. Mwen pa mete anpil lalo. Mwen plis mete melanj. M gen anpil melanj. M gen plizyè kreson. Nou wè tout sa se kreson. Sa se frèdèk, se si la ba, sa se yon lòt fèy. Mwen mete ladan. Mwen toujou mete anpil melanj ladan. Melanj la dwe plis ke lalo sèch lan. Lalo sèch lan, ou sipoze blende l. E pa gwo blende. M pral montre nou. Ou mete l, ou fè l fè voum. Epi, ann ale, m pral prepare tout bagay sa yo nèt. Nou wè kijan lalo a parèt. Si se konsa w kuit li, li pa vrèman bon. Wè, fò w blende li konsa. Annik pase l nan blendè a. Si se konsa w kuit li, mes amours, li pa parèt bon. L ap yon jan parèt, ou wè jan yon kòt lalo san rache Ayiti yo, e konsa l ap parèt. Li pa vrèman parèt byen. Sa se fèy yo m te prepare. Fèy sa m pa vrèman konn non l. Se yon kay ayisyen m t ale, li te ban mwen, m te pran l, mwen pa vrèman konn non l. M prepare tout fèy yo, nou wè lalo a la, li poze la nan bonm nan, epi nou pral toufe legim nan. N ap mete tout bagay yo ansanm, epi n ap fè l. Tout bagay gentan prè. N ap mete yo ansanm. Sa e vyann nan. N ap fè sa. Sa e jan m konn wè yo fè yo. N mete lwil. Apre priza pou chodyè a pa boule. Ou wè se pou chodyè a pa boule, m pa konnen. Yo di sa, yo di li m pran, bon. M pa fè esè la. Mwen depi dife anpil chodyè a ap brile, wè. M mete lwil lan. Kounye a mwen mete, ki yo di, spinach non. M mete epina, m pa konnen. Epina blan yo, bagay blan yo, men ki epina. Epi m mete tout bagay yo. Ou wè jan m rache epina a gwo, pa sa fè m rache l gwo konsa. Se paske fèy la gentan deja blende, m pa vle tankou pou l ann twò, pou legim nan twò fen, sa fè m rache l gwo konsa. Byen poze timoun. Kounye a m pral mete lalo a ladan. Wè, byen gwo m rache l, nou wè sa. Nou pral mete lalo a epi n ap toufe l. Epi byen toufe lalo, lalo se byen toufe lalo epi mete dlo, lalo byen bouyi, epi byen toufe legim ou. Depi ou mete, ou mete, ou fè ou legim ou byen bouyi, lalo byen fè, jan yo rele l la, depi l byen bouyi, li byen toufe, pa gen moun Latibonit la. Moun yo konn ap fè djòlè, gen moun Latibonit ki pa konn fè lalo. Gen de lalo moun Latibonit and then taste. Li pa feel good, li pa lalo manman m yo. Lalo sè m yo, li pa sa. Lalo grann mwen, li pa sa. Li pa vrèman sa. Se bagay yo se konn fè manje, ok? Se pa manti m ap ba nou. Se byen pran san nou pou nou fè manje. Se aprann fè manje. Se aprann konnen sa ki fè manje. Gen moun ki sot nan manje a, yo pa. Se yon sèl manje m bezwen eseye, se tonmtonm. Youzli di l ap montre m fè m, Youzli ap montre m kòman pou mwen fè tonmtonm nan. But, n ap eseye. E konsa bagay la ye, wi. Kounye a la, mwen toufe lalo m la. M pral toufe lalo m la, epi n ap pran yon ti tan, epi n ap detoufe l. Sa l toufe, bim li detoufe. Zen, ok, n ap jis fè l, epi lalo a parèt byen bèl, nou wè. Yon ti manje, byen bèl, wè, kiu, waw. M ta manje, bouch mwen ap kouri dlo. Mezanmi. Men sa k lalo sèch la. Èske nou ka konnen si lalo sèch li ye? Ooh, wè sa se ti kayèt grann mwen voye ban mwen avèk manman m. Wè li, wè li, m te rache nan lalo a, fè lalo a santi Latibonit. Men legim lan, timoun. Men legim nan, m poko met anyen ladan l, m fèk detoufe l, m jis te fè yon ti bwase l. Mwen renmen fò bwase yo anpil. Men lalo a, mwen detoufe l, mwen mete yon ti lwil ladan l, epi m mete yon ti piman, epi m mete yon ti ten a pèsi. Bagay sa mwen renmen anpil nan manje. Epi gen moun, si w manje magi, ou ka ajoute ti magi, ou ka ajoute sa w vle ladan l. Mwen menm m pa manje bagay sa yo, m pa ajoute yo. Epi fò w bwase l anpil pou l pa kole, pou l pa brile, paske mwen m pa renmen al redi foubi chodyè ki boule, m pa renmen sa. Paske lè m ap fè manje, m jis kanpe sou pye m fè manje a, m pa nan la chodyè boule, blablabla. M pa renmen sa. Lè m fè m santi m nève, m ta tou jete chodyè a. Paske w ap redi graton chodyè, pou redi foubi l, pou redi bagay, non, m pa renmen l konsa. M toujou kanpe la pou m bwase chodyè m, timoun. M gen anpil defo nan sans sa. Lè m kanpe la sou pye m. Si yon moun bezwen ti kal toufe, m konnen m ba w, m pa chich. Wè ti vyann yo tou piti ladan. Se rache, bon bagay, bon ti bagay byen gou, byen poze. Hehey! Nou wè sa k rele lalo a? Men ni timoun. Men ni, men ni, men ni moun mwen yo. Men lalo a. Sa ki koulè li la? Hahay! Ki koulè lalo a ye? Men ni, di m ki koulè li ye. Pou m byen di nou m pa konn ki koulè li ye, ekri m di ki koulè lalo a ye timoun. Di m ki koulè li ye, men lalo a. Men lalo a, di m ki koulè lalo a ye. Men, m pa manje anpil lwil, m pa manje magi, m kon bout granmoun. Gen moun ki konn ap di m konsa, oh ou pa manje magi, ou pa manje anpil lwil. Ki manje w fè? Ki gou manje w genyen? Mwen gen yon epis espesyal. M gen m fè yon videyo kòman lè m ap fè epis mwen wi. Yon epis espesyal. Ok, m ap di yon gran mèsi a tout moun ki t ap gade ti videyo sa. Lalo sa pral manje a yon sòs pwa. Epi, guess what? A yon mayi blan. Mayi pa konn blan mòlèn. M konnen nou wi, yon mayi jaune, yon bon ti mayi ki pa kwit anyen, ki kwit avèk bè epi fwomaj. E konsa nou pral lage lalo sa la, timoun. Bon bagay, mwen ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki te pran san yo, ki t ap fè ti lalo sa avè m, men m regrèt nou fè l avè m, men nou p ap ka manje li ansanm avèk mwen. Ok, nou fè l vrèman vre. Nou wè timoun, he he wè. Rou ha he. Nou wè, sa fè m te pase l nan blende a, wè, li pa gen kankou, moun ka di, oh, fè lalo blende, nou pa anvi aprann, wè. Se bon ti bagay, men ti piman mwen. Mwen ti manje mwen timoun, m pral byen pase la, m pral fin. Epi m leve m al travay timoun. Ok, mwen ap di yon gran mèsi a tout moun ki t ap gade ti videyo sa ma. Mèsi, mèsi. Pa bliye pataje l avèk tout moun ki renmen lalo yo. Men kijan m pral pran san m pou m manje lalo sa. M ta fè nou wè wi, men domaj. M ap pase l an krèm pwa, epi m ap pase l an chodyè lalo a, epi m ap chita, m lonje pye m, epi m frape, eskize m si m pa ka ba nou. Ok, bye, n ap wè nan yon lòt ti videyo, pa bliye pataje videyo a. Sou pou n ap di yo fanm Latibonit, yo fanm sesi, yo fanm sela. Manje se aprann ou aprann fè l. Ou ka soti nan bon lakou, gen bon men, gen aprann fè manje, gen konn fè manje, gen kwit manje, gen bouyi manje. Sa la se, ok, bye! M pa gentan di nou sa l ye.